Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè n ap gade videyo an. Jodi an se zanmi pa w Dieulla ki tounen back avèk yon lòt videyo pou ou. Avan menm mwen kòmanse ak videyo an, mwen toujou pran san m, pran tan m pou m remèsye tout moun ki te abòne a chanèl lan e ou menm k ap gade videyo an ki poko fè sa, mwen swete aprè ou fin gade videyo an, abòne a chanèl lan, peze ti klòch la pou w ka jwenn notifikasyon lè m lage yon nouvèl videyo. Jodi a mwen vin pale nou de Femme à la guitare, yon moun ke mwen renmen anpil, mwen toujou swiv li, sitou lè l te konn fè seyans de priyè l yo. Semèn pase yo, Femme à la guitare poste yon foto ki fè anpil moun pale, anpil moun di sa yo pa dwe di. Ouff! Anfen. M ap gade yon kòmantè, de kòmantè ki te plis kòmsi atire atansyon m. Premye an, moun nan di konsa ke yon moun ki levanjil pa ka transfòme kò l. Kote w jwenn ak sa w di an? Kijan Femme à la guitare transfòme kò l? Yon moun ki sèlman renmen fè spò. Li pa pran piki nan kò l, li pa al kay doktè pou l fè okenn operasyon nan kò l. Kisa ki peche la nan sa? Mwen pa wè okenn peche a ladan yon bagay yon moun renmen, moun nan renmen l, nou sipoze aksepte lè yon moun renmen yon bagay pou kò l. Nou pa nan moun nan, nou pa konnen ki santiman moun nan, nou pa k ap chwazi pou li. Se moun nan ki pou chwazi afè l, sa l vle. Fò nou aprann respekte dwa de lòm. Dezyèm kòmantè a, moun nan di konsa ke, sa vrèman fè m mal. Moun nan di konsa ke, lòt semèn nan, Femme à la guitare pral pouse gigit pou l sèvi a sè legliz yo. Waw! Waw! M ap di moun sa a ki ekri kòmantè sa a ki jan de moun li ye. Èske l pa gen respè menm pou non Bondye? Paske gen kèk bagay lè w ap di yo, fò w panse, fò w reflechi. Fanm a la gita se yon sèvant de Dye. Fanm a la gita se yon sèvant de Dye. Nou pa ka ap di moun nan nenpòt sa nou vle. Èske nou panse sa n ap di de li an, ki reyaksyon l pral fè sou li aprè? Lè l wè kòmantè sa yo, ki reyaksyon kòmantè sa ap fè sou moun nan? Kijan moun ap santi l? Gen de lè gen kèk kòmantè yon moun fè de ou san l pa menm konnen w wi. Li fè tout rèv ou te genyen pou lavi w, ou vle kanpe sou yo. Ou vle bay vag. Men aprè, lè w jwenn ankourajman lòt moun k ap di w non, pa okipe sa moun ap di w pou kanpe rèv ou. Pa okipe sa moun ap di w pou ap tounen dèyè. Men, m ap di tout bon, Ayisyen, li lè li tan pou nou chanje, pou nou sispann antre nan koze moun, nan vi prive moun. Paske chak moun gen vi prive pa yo. Fanm a la gita gen vi prive pa l, ou menm ou gen vi prive pa w. Li gen sa l renmen pou tèt li, ou menm tou ou gen sa w renmen pou tèt ou. Ou ka gen yon bagay ou renmen pou tèt ou, fanm a la gita pa renmen l. Li menm tou, si l gen yon bagay li renmen pou tèt li, ou pa ka chwazi ba l pwoblèm pou sa. Se kò l. Li fè sa l vle avè l. Se sa l renmen, mwen m pa wè gen anyen ki mal nan sa. Se sa l renmen, li fè sa l vle ak kò l. Konsèy mwen pou nou, lè yon moun mete foto l sou stati l, sou paj li, sispann ekri vye kòmantè anba foto l ki pou fè moun nan dekouraje, ki pou fè moun nan fayi ansanm avèk sa l ap fè, sa l vle, sa l renmen an. Ok, se te zanmi pa w Dieulla. Si w te renmen videyo an, sonje, mwen toujou di nou sa, kite yon ti kòmantè pou mwen. Like videyo an, abòne a chanèl la pou nou ka jwenn yon lòt videyo. Bye! Mwen kite nou pou nou gade rès ti videyo. Sa se kò Femme à la guitare. Sa se pye l, kote l t ap fè pye l. L ap fè spò. Se sa l renmen, m pa gen pwoblèm ak sa. Sa se ponyèt li, nou wè gwosè ponyèt li. M pa gen pwoblèm ak sa. Moun nan, li mèt tèt li, li ka fè sa l vle ansanm avèk tèt li. Sa se bagay ki regade l, sa pa regade m. Mwen menm, li te mèt fè tèt li nenpòt jan, m ap toujou renmen l paske mwen renmen l. Mwen renmen jan l ye a, mwen renmen jan l adwe mwen, mwen renmen, mwen fanm a la geta, mwen renmen nenpòt sa l fè nan kò l, mwen aksepte avè l paske mwen renmen l. E menm ke, menm ke wi, mwen pa ta renmen l, li gen dwa pou l fè sa l vle ak kò l. Ok, so, bye! N ap wè nan yon lòt ti videyo.